les jeunes, non pa m se Abigail Cécile, e m byen kontan pou m la avèk ou jodi a. Jan w ka wè jodi a, m pa pou kont mwen, m gon bèl demwazèl avèk mwen, m ap kite l prezante tèt li. Salut les jeunes, salut coin des jeunes chrétiens. Non pa m se Guyana Daniel and se yon plezi pou mwen la avèk nou jodi a. Donk mèsi Abi pou envitasyon an. Mèsi dèske w reponn envitasyon an. So Guyana, di moun yo, moun yo pa konnen w, can you tell them like a fun fact about yourself? A fun fact about me, I love to sing. I don't know if people don't know that, but definitely m renmen, se la m pran plezi m lè mwen bezwen rechaje, m renmen nan koral, nan gwoup, depi gen mizik m la. Donk wi, sa se youn nan bagay ki ke m ka di ki atribiye ansanm avè m. Yeah. Li pa sèlman renmen mizik, li konn chante tou. So, gen de moun ki ka renmen chante, men yo pa kapab. She can sing, okay? She can sing. So if you're looking for a singer, worship leader, Oh. Call Guyana, she's coming. Thank you so much. But yeah, tout se pou la gloire de Dieu. Yeah. Definitely. Yeah. Yeah. So, donk, mwa mas, se mwa fanm. Yeah. E so, nou pale deja sou chanèl la kòman pou renmen tèt ou. Nou pale sou enpòtans lè ou konnen tèt ou. Sijè pou jodi a, se self-care. Ok? So, dèfwa, kòm fanm, nou toujou ap pran swen tout lòt moun. Nou pran swen mari nou, nou pran swen pitit nou, nou pran swen fanmi nou, et cetera. Epi nou pa vrèman kite tan pou nou pran swen tèt nou. Ok? So, jodi a, se sa nou pral pale. Nou pral pale de self-care, e nou gen Guyana avèk nou la. She's an expert in self-care. So, she's gonna share her knowledge with us, and I'm very excited pou nou gen konvèsasyon sa jodi a. Yeah, non, sa se vrèman yon bèl sijè, paske jan Abigail sot di, non sèlman mwa sa se mwa fanm, men m toujou di ke se pa sèlman yon mwa ke nou bezwen pou n selebre tèt nou antanke fanm, nou bezwen tout ane a. Se ta sipoze se yon mòd de vi, paske pran swen tèt ou se yon bagay ki ekstrèmman enpòtan e ta sipoze yon pati entegral de jan menm, de fason menm ou fonksyone. Donk, m panse e pou w kapab sipòte lòt moun, pou w kapab pran swen lòt moun, ou sipoze the best version of yourself. Ou sipoze kòmsi pran swen tèt ou, paske sa ede w show up for other people. Ann di ke sa konn rive ke gon moun ou wè li ap pran swen lòt moun, men li tèlman fatige, li tèlman e ap juggle so many responsibilities, and as women, we wear so many hats. Nou manman, nou madanm, gen nan nou ki marye, nou gen pitit, nou gen karyè, nou gen anpil lòt responsabilite, e dèfwa nou gen biznis tou. Donk, kòmsi pou kapab show up nan tout aspè nan vi w, ou sipoze pran swen tèt ou. Konsa, not only w ap show up with grace, w ap show up with love, and you will feel like kòmsi ke ou kapab, ou gen ase pou bay anndan w, e ou p ap santi ke ou exhausted. I love that, I love that. Poukisa ou te ka di, Guyana, li enpòtan pou nou pran swen tèt nou? E kijan Bib la gide nou sou kesyon sa? Yeah. Bon, Bib la gide nou de fason tèlman, kòmsi tèlman gen plizyè pati nan Bib la ke ou ka di ke, ki trete sijè sa. Bon, ann kòmanse sou vèsè sa ki di, kò nou se tanp Sentespri. Yeah. Menm si vèsè an se, li gide nou nan sans ke nou pa sipoze antre nan imoralite, kò nou sipoze reflete pirte, men gon lòt pati ladan l ki ke nou sipoze onore kò nou tou, nou sipoze onore tanp sa ke Sentespri abite ladan l. Donk, pou onore tanp sa tou, fò w pran swen li. Ou konprann? Paske lè w ap sèvi Bondye, li pa sèlman am, men se kò, am e espri. Donk, kò a, li fè pati de sa ke ou sipoze pwoteje, e pou pwoteje l, fò w pran swen l, e pran swen an, ou ka pran swen l de fason diferan, ou ka dòmi, rest is biblical, donk ou ka kòmsi fè yon bagay ki fè w plezi, ou ka di, bon, anvan menm ke m al fè ministè, anvan menm ke m al fè yon lòt bagay, men mwen menm mwen pran swen tèt mwen. Yon lòt fason tou ke Bib lan li gide nou, Jezi te repoze l. Yeah, yeah. E non sèlman Jezi te konnen ke koneksyon l avèk Papa a te enpòtan, men kon kote Jezi rive, l al dòmi. Yeah. E sa tou, li montre nou ke gon balans ki merite fèt de de kote. I love that you say that. Paske konnen nou kòm kretyen, nou toujou tande pa vèsè sa ki di kòm nou se tanp Sentespri. E nou gade kòm si son fizik pa ka abiye nenpòt fason. Men li also include M pa ka manje nenpòt bagay. M pa ka dòmi nenpòt ki lè. M pa ka kòmsi, jis vwala nou panse kò nou se kòmsi lespri, kòmsi kò nou se, m te tande yon moun ki te di sa, our body is our first ministry. It is, yeah. So dèfwa w ka priye Bondye, ou bezwen vin pastè, ou bezwen vin this, and then your first ministry, you're not taking care of it. Yeah. So recognizing that, men Bondye, Bondye te kreye tout lemonn an 6 jou, li pran setyèm jou pou repoze. Exactement. Ou konprann? Li bon pou repoze. Yeah, I love that. No, seriously. Non, se vre. E m renmen sa ke w ajoute a, nan sans ke jan w manje, jan ke w pran, tout sa yo tou fè pati de pran swen tèt nou. Paske nou konnen, dèfwa, tèlman kòmsi gen plizyè aktivite, gen lòt bagay, dèfwa moun nan li neglije tèt li, li neglije sa l ap mete nan kò l. Donk sa tou, li afekte w, li afekte sante w, li afekte jan enèji w, paske sa w ap met nan kò w, li ede w gen plis enèji pou travay lòt moun tou. Love that. Ki pi gwo defi ou panse fanm yo genyen lè yo mete tèt, lè yo vle mete tèt yo an premye? M panse se yon santiman de kilpabilite dèfwa ki konn vini avèk sa, paske tèlman gen lòt moun ki gen atant de nou menm antanke fanm, nan sans ke nou sipoze kòmsi mete lòt moun anvan nou, li pa, e vrèman, m ka, m panse ke jan Bondye kreye nou avèk on nati de, kòmsi nou toujou ap, nou toujou ap kòmsi e nouri moun, nou toujou ap pran swen moun, sa se nati fanm nan menm. Men dèfwa, nou tèlman fè l nan nivo ke nou overextend ourselves, ki vin fè ke nou pa menm rann nou kont ke n ap fè tèt nou mal. Donk, m panse santiman de kilpabilite sa a, li vrèman afekte nou, nan sans ke nou tèlman mete moun anvan nou, dèfwa nou menm fè l kont volonte nou, nou fè l kont sa ki dèfwa konn fè nou plezi e nou konn evite fè sa ke nou renmen an jis pou n kapab take care lòt moun. E sa, m panse, si balans sa li pa etabli, sa kreye yon pwoblèm. E moun, nou ka pa remake pwoblèm nan kounye a, men se yon pwoblèm k ap build up, ki ka lead to burnout, ou konprann? Dèfwa, konnen kòmsi gen moun ki ka jis rive di, oh my gosh, I'm passing out just because they are so tired. Yeah. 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 E kòmsi feeling, oubyen santiman kilpabilite sa, nou jwenn li, like, kay fi souvan, ki vin fè l difisil, ki vin tou mache avèk yon people pleaser, ki vin fè l difisil pou yo mete limit. Dèfwa yo ka pa ka fè yon bagay, men yo di kèt, kòmsi, like, I can't say no. I can't say no. I can't say no. And it's okay to say no. There you go. It's okay to say no. You know, because jan m di an, non sèlman li vin parèt tankou like you are pleasing other people, men ann di w pa ka fè yon bagay, epi ou fòse fè l, èske rezilta l ap menm jan avèk si w te fè l nan yon tan kote ke ou dispoze, ou santi ke ok la, kounye a la mwen santi ke mwen vrèman gen kapasite pou m fè l. M panse se youn nan bagay ke dèfwa nou, it's like a misconception ke nou panse lè w di non pou yon bagay, se move. Non, ou ka di non, hey, thanks for thinking about me, but right now, se jan m renmen itilize mo sa, nan sezon sa ke m ye a la, mwen pa gen kapasite pou m fè sa nan moman an. E m panse, sa tou li kreye wisdom, moun wè, oh wow, ou se yon fanm de sajès, ou gen kapasite pou kapab reyalize ke moman sa ke w pa ka fè l. E ou di l avèk grace, and then when you are able to, you can revisit that conversation, for sure. Yeah. Se pa tout bagay ki bon, ki bon pou ou. Exactement. So being wise enough pou di, yeah, nan sezon sa m ye a la, that's not it. Yeah, I love that. Non, seryeزman. Yeah, I love that. Fè chak jou oubyen chak semèn pou pran swen tèt ou. Èske ou ka ba nou kèk egzanp? Yeah, m panse li varye de yon moun a yon lòt moun. Ou konprann? Sa ki enpòtan pou mwen, ka se pa li ki enpòtan pou ou, men nou tout ap pran swen tèt nou de fason ki rechaje nou. M panse lide se kijan m rechaje m. Èske lè m pase tan nan prezans Bondye, èske se konsa m rechaje m? Èske lè m al nan gym, èske se konsa m rechaje m? Èske lè m pale avèk de twa zanmi, ou konprann, èske se konsa m rechaje m? Se kisa ke li vle di pou ou antanke fanm, men èske lè m al dòmi tou, èske se konsa m rechaje? Yeah. Yeah, m panse li varye de yon moun a yon lòt moun, men m panse li enpòtan pou detèmine se kisa ki ba w enèji an. At the end of the day, it's about you. And lè w reyalize, w di, ok, chak tan m al priye, chak tan m tande yon mizik, Kòmsi li fè m santi m yon lòt jan, m santi, wow, I can tackle everything after that. Donk, lè w detèmine sa, m panse li ede w vrèman konnen kijan ke ou ka show up for other people because you already, like, ou gentan relax, ou gentan reset, and sa vrèman enpòtan. Yeah. Yeah, e kijan nou ka ankouraje lòt fi oubyen lòt fanm nan anviwònman yo pou nou kòmsi push them pou yo pran swen tèt yo. M konn gen moun ki konnen kòmsi m pap di konsa ke, oh, m gen konbyen tan vacation nan travay, m pa janm pran vacation. Yeah, this is not good. You know, oubyen kòmsi, and that kòmsi they're proud. Like, m pa janm pran vacation. Lè konsa ou fè travay la, pran vacation nan back. Like, why? You working for it. Yeah. M panse sa se yon movèz abitid. Paske pran vakans, ou pa oblije vwayaje pou pran vakans, ou konprann? Ou ka jis pran vakans jis pou, mwen menm, nan bagay ke m renmen fè, m konn pran vakans pou m get my life in order. Yeah. M di, ok, ban m gade pou mwen kisa m pa gen tan lè m ap travay pou m fè, ban m wè ti tan sa, ban m gade m wè kijan m ka, you know, schedule doctor's appointments or maybe sign up for a membership class oubyen yon lòt bagay ki ka ede m rechaje tèt mwen. M panse youn nan bagay ke si m t ap ankouraje lòt medam oubyen lòt fanm kretyèn tou, pou yo te kapab vrèman chèche konn kisa ke ou bezwen. Paske si w pa, paske dèfwa nou tèlman on the go, nou tèlman ap kouri, nou tèlman ap avanse, nou pa pran tan pou nou analize sa ke nou bezwen, sa kò nou bezwen, oubyen sa ki pèmèt ou viv. Ou konprann? Dèfwa gen moun ki di, ah, m pa sonje depi kilè m dòmi, oubyen m pa sonje depi kilè m fè yon bagay mwen renmen. Men m panse vakans lan tou ka ede w take a moment and pou fè yon entwospeksyon, pou ka di, kè, ban m gade m wè kijan ke mwen menm m ap avanse nan sans sa, kijan l ap ede m rechaje tèt mwen. Youn nan bagay tou, m panse, m konnen ke gen kote yo gen women class or gen kote gen Bible study, but mostly for women. Kòmsi chèche yon gwoup kote ke gen lòt fanm k ap pale, women empower women, right? Kòmsi lè w nan yon espas, yon espas de sisterhood, ou santi ke, wow, mwen nan kominote. Chèche yon kominote ki ka pèmèt ou jwenn sa ke w ap chèche a. Paske dèfwa, ou ka pa menm rann ou kont ke w bezwen yon bagay. Until you find something and you be like, oh my goodness, I didn't know I needed that. So, li vrèman enpòtan pou antouraj ou ede w avanse, ede w, like, uplift you, fè w santi ke, wow, ou santi w byen nan po w. Sa se yon bagay ki vrèman enpòtan. Yon lòt bagay m panse ki enpòtan tou se aprann mande èd. Right? Kòmsi, si, we're not super women. Like, aprann ke, ok, m pa yon super héros. M pa ka, li vrèman enposib pou m fè 50 000 bagay alafwa pandan ke tout lòt moun ap enjoy tèt yo epi mwen menm, mwen tout kote, ou konprann? Aprann mande èd, delege, kòmsi si ou nan kwizin nan, yon lòt moun fè yon lòt bagay, kòmsi ou mande èd, paske mande èd, li pa yon sign de weakness, li pa feblès, li pa feblès. Ou vrèman, li montre ke, wow, ou gon kapasite pou delege. Okontrè, okontrè, gen anpil moun ki ka wè w ap peri, yo pa vin di w, hey, m ka ede w, jis paske yo di, oh, she got it. But you don't get it, you need help. Ask for it, seek help. Sometimes it's really important. E apre sa, w reyalize, oh wow, I feel way, ou konprann, m santi m pi byen paske m pa gen 50 000 bagay pou m ap fè yon sèl kou. Donk, m panse sa yo se, si m ta bay lòt fi konsèy, se direksyon sa yo ke m t ap vrèman ankouraje yo pou yo ale. Yeah, I love that you say that because I know me personally, something that I struggle with is asking for help. Like, I'm working on it. M ap travay sou sa, wi. Men alò, pwoblèm mwen se ke I hate the word no. So, dèfwa, kòmsi m mèt ap, manmi kou toujou ap kouri dèyè m konsa. M ap mate pa bagay la, bagay la lou, but I'm like, I got it. And then, you know, ki pa bon. Apre sa, m pral, oh, kò m ap fè mal. But w ap mande èd. Exactly. Petèt ke gen lòt moun k ap di w, hey, can I help you? And sometimes, moun nan ka menm vin di nou, hey, m vle ede w, ou di no. I got it. I got it. And we're like, okay. But yeah, that's important for sure. Yeah. So, lè w konn renmen tèt ou, oubyen lè w ap pran swen tèt ou, ou konn limit ou. And then, ou pa pè pou kòmsi pou si w bezwen èd pou mande l, paske, yeah. Se imen nou ye, se imen nou ye. Yeah, exactly. Yeah, e Kòmsi sa se yon misconception ke yon fi ka fè tout bagay. Nou, wi, nou gen kapasite pou n fè anpil bagay. Sa li vrèman enpòtan. Men, li pa ka an depi de kò nou, li pa ka an depi de sa ki ap fè nou byen, sa k ap fè nou plezi. I love that. Kisa ou te ka di yon fanm ki panse kòmsi se li pran tan pou l retire tan pou l pran swen tèt li, kòmsi li santi kòmsi l egoyis, oubyen lòt moun ka fè l santi kòmsi, oh, you didn't cook but you went and got your nails done? Oh, you didn't cook but w al lave cheve w? Oh, kòmsi, oh, whatever. Kòmsi li toujou ap fè tout bagay wi, men kòm di se fèt li, li avè fèt li, li di m al fè cheve m. Epi manje poko fè. So it's like, how dare you? Yeah, like, we are starving over here. Non, sa se yon bèl kesyon. E m panse sa se youn nan bagay ki mennen santiman de kilpabilite sa. Si n ap retounen nan lòt kesyon ke w te poze m nan, paske vrèman vre, se, m gen enpresyon, if we are looking at the flip side of it, right? M gen enpresyon se sa ki fè yo pa al fè zong yo. Se sa ki fè nou pa al fè cheve nou, paske nou di, wow. Poukisa m pral fè cheve m pandan ke m gen manje, m gen yon seri bagay m fè? M panse youn nan bagay ki vrèman enpòtan se have a plan for your day. Lè ou tèlman gen responsabilite, ou pa ka enpwovize. Ou pa ka annik di, bon, jodi a m leve la, m pral fè tèl bagay. Paske ou tèlman gen anpil lòt bagay pou fè, ou gon plan. Mwen menm, youn nan bagay ke m priyorize, se gen yon to do list. Paske m tèlman konnen ke vrèman ou ka gen anpil bagay men nan tèt ou byen, men si w pa gon plan, di ok, de midi a 1 è, m ap fokis sou sa. M konnen de midi a 2 zè m pral fè cheve m, epi aprè sa lè m tounen m fè manje. Men si se manje a w ap fè, erezman Amerika ou pa oblije fè manje chak jou. Nan jou ou pa fè manje a, w al fè cheve w, w al fè zong ou, m panse sa vrèman li kreye yon balans. Tout bagay la se balans. E m panse sa, nan konvèsasyon sa, si gen yon bagay ke oditè nou yo ta vle sonje, se kreye yon balans. Paske ou ka fè tout sa ke w anvi fè, men se gen yon schedule. Jou sa, mwen menm gen jou, menm si yo mande m fè yon bagay, m ap di, oh non, m pa ka fè l paske jou sa mwen te konsakre l pou yon lòt aktivite, oubyen de tèl lè a tèl lè m ap etidye, oubyen de tèl lè a tèl lè m ap li Labib. Paske si w pa kreye yon schedule pou tèt ou, panse avè l lè w nan travay, lè w nan travay, yo schedule ou de 9 è a 5 è, dèfwa ou pa menm gen tan pou fè yon lòt bagay. Ou konprann? Panse avè l, ou di kèt sa se ou menm ou se biznis pa w, ou se konpani pa w, ou sipoze pour into yourself before you pour into other people, epi ou pa ka bay sa w pa genyen. Si w pa genyen, se pa gen yon bagay si m ta ba ou. Donk, m panse balans lan li vrèman enpòtan. Li vrèman enpòtan e m panse depi ke ou idantifye kijan ke w ka kreye balans lan nan vi w, tout bagay ap fall into place for sure. Yeah, paske lè w pran swen tèt ou tou, fòk ou òganize. Yeah. Lè w di wi, m ap pran swen tèt mwen, epi kòmsi paske nou pa vle tou di ke pa pran swen responsabilite w. Don't take care pou al pran swen tèt ou. Right? Pitit ou pa manje depi maten, w al pran swen tèt ou. Ou pran kay ou pa clean, w al pran swen tèt ou. Pa di Abigail di w al pran swen tèt mwen. Right. But it's like, mwen renmen sa w di, like, òganize jounen w, òganize tan w. M ap pran 2 zè tan pou m netwaye kay avèk fè laundry, pa egzanp. M ap pran 1 è tan pou m priye, m ap pran 1 è tan pou m li Bib mwen. Kòmsi, paske nou gen 24 è tan, nou jere sa. Self care la tou pou jere tan w. Egzakteman, egzakteman. Epi, wè lè w fè l konsa, pa gen moun ki pral plenyen, ki pral di, bon, m te neglije. Non, okontrè, y ap ankouraje w fè sa. Epi, ou konn sa m remake tou, lè w gen plan, lè w gen schedule, moun respekte sa. E santiman de kilpabilite ke w santi an, ou p ap santi l paske tout moun konnen, oh, Gala, chak madi, 8 è, 9 è, ou p ap jwenn li paske sa a se moman pou li al nan gym, se moman pou l al nan gwoup mizik, se moman pou l fè yon bagay. Kòmsi yo konnen schedule ou. Non. Èske nou santi nou koupab lè n al travay? Non, paske yo konnen ke de 9 è a 5 è, Abigail pa al travay. Donk, mwen panse sa tou lè w kreye l epi ou fè l yon nòmalite tou, kòmsi normalize taking care of yourself. Ou fè ke, oh wi, pitit ou konnen. M sonje youn nan bagay ki enspire m anpil nan gym kote ke m ale an, m wè manman vin ak pitit yo, pitit yo ap tann yo, epi yo menm y al workout. And I was like, this is amazing, right? E kòmsi fanmi an dakò pou yo di, ou konn yon bagay, sa se moman pou manmi pran swen tèt li, men moman petèt ke se moman an tou pou manman al chèche timoun nan lekòl, donk li konnen sa, epi li ranje l yon fason Pandan ke timoun nan li al ap fè devwa l, epi li menm l ap pran swen tèt li. You know? Yeah. Yeah. So it's all about priority. Kisa w priyorize? Kisa w priyorize? Èske w priyorize tèt ou over the other responsibilities oubyen èske balans lan ou vle fè li coexist? I think that's really a question that you need to answer for yourself. Èske ou t ap chèche yon lòt mo pou ranplase self care? Kisa w t ap di, like, kisa self care ye? Like, si w ap defini self care nan yon mo, what is that? Honor yourself. Yeah, paske antanke kretyèn, right, non sèlman w ap onore Bondye lè ou pran swen tèt ou, men ou onore tèt ou tou. Lè w gade tèt ou devan yon miwa, epi w di, wow. I'm gorgeous, hey! A masterpiece. Listen, darling, like, don't play with me. Yeah. Donk, men tou, pou w kapab kanpe devan miwa la pou afime tèt ou, fòk gon travay ki fèt, right? Donk, m panse, yeah, you honor yourself, self-empowerment, ou konprann, kòmsi tout sa yo, it comes from a place of love. Self-care, it's self-love. Yeah, for sure. I love that, I love that. So, se tout sa m te pote pou jodi a, Diana, do you want to pray us out? Thank you so, so, so much for being here today. I appreciate your time. Of course. Coming in here and sharing your knowledge with Quadesian. I really been wanting to have you. So I was like, I need to reach out. I need to reach out. So I'm so, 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 so happy that you were able to come in today. Listen, anytime. I really enjoyed this conversation, for sure. And mwen renmen sa, li vrèman enpòtan pou nou pale de sijè ki enpòtan e vrèman renmen le fait ke ou kreye platfòm sa, Abigail, pour des jeunes chrétiens. Donk, mèsi pou envitasyon et à la prochaine. Of course. N ap priye. Dieu d'amour, Dieu de bonté, Dieu de compassion, nou di w mèsi Seigneur. Mèsi pou moman sa ke n ap pase ansanm nan prezans ou. Mèsi paske ou nan mitan nou, Seigneur Dieu. E pandan ke n ap pale de self-care, kijan pou nou pran swen tèt nou antanke fanm, antanke fanm kretyèn, n ap mande w tanpri, Seigneur Papa, ban nou tool nesesè pou nou kapab fè sa. Paske dèfwa nou konn ap pale de yon sijè epi gen moun ki ka panse ke, wow, m pa wè kijan m pral fè sa. Men Seigneur Dieu Tout-Puissant, ke moun ki pral tande nou, Jezi, non sèlman ou edifye yo, Seigneur, men ou ba yo tou, ou montre yo kijan yo kapab avanse nan sans sa, kijan yo kapab pran swen tèt yo, paske non sèlman li enpòtan, se yon fason pou yo onore w, Papa, men se yon fason tou pou yo onore prezans ou ki lakay yo, prezans Sentespri ki lakay yo, Seigneur. Nou di w mèsi, Seigneur, e nou pa priye an kalite moun ki bon, ki diy, men pou le nom de Jésus qui vit, qui règne au siècle des siècles. Amen, amen, amen. Mèsi dèske w te avèk nou jodi a. Si w renmen videyo sa, like li, pataje l avèk fanmi w, zanmi w, moun ki bò kote w. Pa bliye pou kòmante nan kòmantè la si w vle Diana come back nan lòt sijè. M renmen nou anpil, m ap wè nou nan lòt videyo. Bye!